Nan videyo a, Mechans-T gon jile jaune abricot sou li. Li nan yon bato ki yon ti kras nan wotè, ok? Bato a anlè a gon ti vit, etc. Ok? Sa se dènye videyo Daka di anvan kesyon bot Pòdi a, li voye bay fanmi. Donk, lè yo voye videyo a ban mwen, m ap analize, m ap gade. Bon, mwen se yon nèg k ap fè yon videyo, tankou yon selfie, etc. K ap enjoy, men m pa vrèman wè moun. Anviwònman gon aspè de festif. Li pa festif, men m pa wè moun tou. M pa vrèman wè anpil moun nan anviwònman l. Mentnan, m pral fè yon paralèl avèk bato a, se ke m annik fin lage yon enfòmasyon sou Mechans-T, m gen 2 moun ki rele m. 2 fanmi k ap chache moun yo tou. 2 lòt fanmi k ap chache moun yo tou. K ap chache moun pa yo tou. Ki te Naso tou. Mentnan, m pral sezi. M gon zanmi m ki te nan Nasyonzini avè m ki rele m. Li di m, Luckson, m lage yon bagay Mechans-T la, yo pa wè l. Mwen gon sè m tou. M ap chache m pa wè. M di kòman? Li di li te Bahamas. Depi 3 a 4 jiyè n ap rele l nou pa ka jwenn li. M di men se menm bagay Mechans-T w ap di m la. Li di ta sanble sa. Ok. Se m pa t premye fwa m pral di bagay sa live. M mande misye pou l rantre an kontak avèk mèt bato a. Mèt bato a se yon Ayisyen. Non misye prèske ap sikile sou rezo a, foto l, tout bagay. Mèt bato a di te gen 38 moun nan bato a. M fè misye mande l. M fè misye fè yon travay dankèt. Epi ou menm w al mande l aprè? Non, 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 m pa pale a mèt bato a. M fè misye pale a mèt bato a. Paske misye gen kontak a mèt bato a kòm paran. Paske li gen yon sè l. Paske l ap met moun bato yo cho. Aktyèlman la fò m di ke mèt moun bato yo prèske enjwanyab. Yo pa ka jwenn yo. Paske sa a gen kòd ladann tou. Ok? M ap vin sou trafik la wi, kesyon bato a, paske sa trè kouran. Bato k sot nan kot Florid, nèg di yo pral trip, al pran vakans, al enjoy Bahamas, lè yo tounen, yo tounen a lòt moun. Donk, n ap vin sou sa talè. Lè m ap gade videyo Mechans-T a nan bato a, lè zanmi an vin di m li gen sè a, epi kounye a misye di m, Luckson, ban m voye yon videyo ba w gade. Sè a te pran yon ti kout videyo pandan l pral monte bato a. San moun yo pa wè. M ap gade similarite k gen, ant videyo Mechans-T a e videyo sè misye a. Lè m gade m wè bato yo sanble. Men sof ke Mechans-T sanble te dans les hauteurs, m pa di paske se atis li ye, etc. Men m pa fè konklizyon 100% non, men m di bato yo sanble. Kote m pral konkli ke yo te nan menm bato, m fè misye mande mèt bato a si l pa t gon vizaj koni nan bato a ke l te wè. Mèt bato a konfime Mechans-T te nan bato a. Jis kounye a, misye poko wè sè l la tou. Chak lè m rele misye, misye panse se yon bòn nouvèl ba li. Li di, Luckson, sa k pase? Lè m ap, ni fanmi Mechans-T, ni misye, lè m rele yo, m rele yo pou m jwenn update. Lè m rele yo, panse mwen k pote update pou yo. Donk sa vle di se vrèman, se yon sitiyasyon konfi. Tèt chaje. Donk, lè m fin gade, m di, ou di misye di, li di Luckson, monchè, misye screenshot konvèsasyon an, l voye ban mwen. M gade. Fò m di w nan dosye Mechans-T la, gen plizyè bagay m konnen m p ap janm di piblik. Ok? Misye voye screenshot la. An atandan. An atandan. An atandan, paske li trè sansib. Li trè sansib. Ou p ap di piblik la, li prete a ekivòk, paske si l t ap fè kè kontan, ou t ap di l. Si l t ap di kè kontan, ou t ap di l. Non,